Mezanmi, tout moun ki la, nou bezwen 4500. Nou manke 400 moun sèlman, nou pa mande anpil. Ann ale, ann ale. Kòman jèn jan rele? Carvens. Hein? Carvens. Carvens, kèt, Carvens. A ou gentan grandi? Demwazèl la pa fè cheve w menm? Tèt chaje. E nou mande moun yo e pataje live la pou nou. Jodi a la fò live la rive kantite pou l rive a mezanmi. Chak grenn moun ki la pataje paske sa nou pral bon, n ap annik di pataje. E sa k pral fèt la la, fòk li fèt. Pataje pou nou. Pataje pou nou. Paske pakèt bèl travay ap fèt konsa pou nou pataje, nou pa vle. Nou pa vle pataje. Ou konprann? Sa e la nou ye? Non, se moun ki ba. Oh. Ah, ok. Gade tout bagay sa yo la pou nou montre moun yo pa vle pataje live la. Tout plan sa nou gen yo pa vle pataje. Bon, Toto pa pataje la, m ap rete la, m ap rete dan di. Di yo pataje. Pataje mezanmi, pataje. Yo vle konn tout zen. Pou nou wè travay la mache. Yo vle konn tout zen, men yo pa vle pote èd yo nan pyès sans. Tèt chaje. Travay la kòmanse, fò nou wè sa k fèt yo deja. Di e pa donasyon k ap mande la. E pa donasyon k ap mande la. Wi, e pa donasyon. E de donasyon ki nan yo ap kouri. E pa donasyon k ap mande. An nou bezwen wè, fò nou jwenn solisyon. Chaje. On pataje la, se yon ankourajman. Ann ale chak grenn moun ki la, ann nou lage l on gwoup. Ok, osi, o yo di w gwosi. Pou l pa ta gwosi menm. Wi, m gwosi e m vin bèl tou. Oh oh, mezanmi. Menm ti pitit la fè cheve. Ou wè cheve ti pitit la? Ou pa wè? M ap penyen, li vin bèl. Ou wè kout peny sa? Kout peny sa e lè Bondye fin pase avè w, ou wè? Wi, pran delivrans. Kout peny sa rele kout peny delivrans. Vin di, ou konprann? Wi. Ann ale. Fò tout moun pataje la. On bèl travay ap fèt konsa, san ba redi pou yo sipriye nou pou nou pataje. Fò nou wè. Mezanmi branche pou nou ka wè sa k fèt la. Ann ale. Branche pou nou ka wè. Pataje pou nou, pataje pou nou, pataje pou nou, pataje pou nou, pataje pou nou. Se nou m ap tann la. Kaline. Ann ale. Kyèt, anben, dlo a genlè vizite w wi. Wi, dlo a vizite m wi. Mezanmi. On bèl dlo fre m vizite. Bon, m vin nwa paske m ap travay tou. An, jan w lò vin, ah! Wi, m travay wi. Mezanmi, n ap tann moun yo. Anben, n ap tann moun yo la, se moun yo n ap tann jiska prezan, se yo n ap tann la. Wi, se yo n ap tann. Paske bagay sa tèlman bèl la, nou bezwen 5000 moun la. Wi. Wè, nou manke sèlman 600 moun. An nou pataje, an nou pataje, an nou pataje. Tout moun. Hey, moun yo pral sezi wi. Tèt chaje, moun yo ap sezi. Di yo pataje pou mwen non, di yo pataje. Mezanmi pataje pou mwen non, silvouplè. Pataje pou mwen, paske m vle wè nou. M vle pou nou wè travay la. Nan ki nivo m ye, m vle nou wè. Ann ale mezanmi, ann ale. M vle nou wè kote m ye. M konnen ke si se lòt bagay nou t ap joure m, but m konnen sa n ap bezwen wè. W ap chita m frè Mackenson. Non, m bon, ou pa bezwen okipe w. Nou manke sèlman 500 moun. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou manke 500 moun. Ou pa di moun yo sa k fè moun yo di w yo wè w gwosi. Bon, m manje, kè m kontan, m fre, travay la ap mache, travay la gentan nan yon nivo. Anbi, e yo menm la. Nou, e sèlman 500 moun n ap tann la sèlman wi. Nou gen 4500. E a 5000 pou n bay nouvèl sa. E m renmen nou tou. M priye pou nou. Yo konnen, bon, Ah, yo konnen deja. Bon, dènye nouvèl yo pral sezi la. Oh! Yè lè konsa an jwèt, moun yo te ban m 16 000 moun, an jwèt wi. Tèt chaje. Li te nenpòt 20 wi, jodi a la, tout mizè nou pase. Ann ale mezanmi. Nou manke sèlman 500 moun, ann ale. 500 moun sèlman nou manke. An nou pataje, an nou lage l lon gwoup. Paske m konnen n ap bezwen konn tout ti detay, n ap bezwen konn tout ti detay. Konbyen moun? Ok, nou manke 400 sèlman. Ann ale, ann ale, ann ale. 400, 400, 400, 400, 400. Nou manke 400 sèlman. Yon moun ki di m te di, m te di 4500. Ebyen pataje l. Nou toujou ap kriye lè moun di nou pataje, m te di. E tèlman byen konnen wi. M te di. M te di, m te mou. An nou pataje. E sa tris wi, se lè, se sipriye yo sipriye nou. pou yon bagay serye pou nou pataje. E sa k pa bon an, nou lage l, nou, ann ale, nou manke sèlman 300. Bese nòmal wi. Oh, mezanmi, e talè, kilè ou gentan, ou gentan fè tout gwosi sa la? Kè m kontan. Mezanmi! Nou manke sèlman 300 moun. Ann ale mezanmi, ann ale. Ann ale. Sa k pase nèg sa yo la menm? Nèg sa yo toujou ap batay yo menm. Tout kote k pase nèg sa yo toujou ap batay yo menm. Ann ale la mezanmi. Nou prèt pou rive la paske bagay yo anpil la. Nou sèlman manke 300 moun sèlman. Ann pataje, ann pataje. Nou manke 300 moun sèlman. 300 moun nou manke, ann lage l nan gwoup. Nou bezwen konnen, lè nou bezwen konnen konsa, ann nou ede pataje. Kounya la. Li vrèman bèl. Mèsi anpil Rosemond Charles. Ou wè, ou pa plenyen non men ou di l vrèman bèl. Paske ou kontan travay la. Moun k ap pede cho di l rive rive a. E pase yo bezwen, e zen yo bezwen, e zen pou yo bezwen apre sa pou y ale wi. NBS yo p ap ba nou pa chalè non. Kote NBS yo ap, moun ki NBS yo ap di, mezanmi pataje pou l rive. Se sèl konsa m ka pran 500, 5000 moun nan men nou. Yon moun ki di m pa pataje anyen ankò, ebyen pa gen pwoblèm. Ann ale mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Moun sa li menm li te banm pwoblèm dènye fwa deja. Jere sa. Mwen m gen 4700 moun la, e sa m wè. Ok, nou manke 200 moun. Nou manke sèlman 200 moun. Ann pataje. Kote si se pat yon bagay nou te vle wè m te ka fè nou, m te ka, nou te ka. Nou manke sèlman 200 moun. Yon moun ki di pa konn bagay ki ap fè nou malonèt. Yon moun k ap plenyen poutèt m di pataje a la. Mèsi anpil moun ki p ap joure m yo. Moun k ap joure m yo, e pa bon tan pou nou joure m la non pandan je m nan kamera la. Ou ka tou bloke w tou pa wè sa k ap fèt la wi. Wi, Fenès di lamizè frekan vre. Fon ti kanpe non mezanmi. Talè, ki èske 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 ou gwosi? Gade. Oh! Ah, lamizè son elmi. Nou klase lamizè kòm pi gwo elmi, tande mesye. Dam nan vin gwosi, li gentan kout wi. Gen anpil moun ki tèlman ap ri la paske gen moun sa fè yo plezi pou wè jan dam. Mezanmi woo, konbyen semèn? Bagay gentan, yo gentan gen 2 semèn? Wi, m gen 2 semèn. Mezanmi, alò gen moun ki la pap, gen moun ki tèlman kontan travay, yo pa menm plenyen menm. Se yo menm y ap kontanple la, e di y ap di konsa ke gad jan dam nan vin bèl. Ti pitit, gade yon koze mesye. Gade, apa cheve a pouse. Cheve a pouse. Misye menm papa, oh, apa misye menm kòmanse ap wouj li menm. Misye tèlman travay, li vin nwa. Oh, oh, misye vin rafine li menm. Bay nan travay la. Tèt chaje. Nou manke sèlman sèl moun. Mèsi pou tout moun ki pa plenyen pou grenn pataje. Moun ou wè k ap plenyen pou grenn pataje, e pa moun ki sipòte travay la. Ou konprann? Mèsi anpil pou moun k ap ban m ankourajman ki di m bèl travay. Alò fòk nou wè, lè dam nan t ap bagay la, te gen 6000 moun ki te la. Alò menm si nou pa ka jwenn 6000 moun, men 5000 moun nan kanmenm fò n ka jwenn sa. Se pa lè n ap bay kòb sèlman pou nou pataje live la. Ou konprann? Nou pa bezwen plenyen. Moun k ap plenyen yo, moun ki vini talè k prale. Lavi zenyèz pa fasil non Beatrice. Yo fache la. Wi figi l chanje anpil vre wi. Wa wè dam nan vin wè li prèske antre nan tè wi. Ou wè kout peny sa e lè Bondye fin delivre w ka pran l wi. Ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann pataje. Ok nou di mèsi avèk tout moun ki pataje ki fè live la rive pou nou. Bon Madam, moun yo di w vrèman bèl. Bon, kounya vin nou fè yon ti pale. Kounya nou ka pale, pase 5000 la rive. E, bon m gade konsa, bon m fè l konsa mwen. Konsa m bon oubyen? Konsa. Konsa. Konsa ou pi bon. Ok, e, jounen jodi a la nou vin wè w. Gen anpil moun ki vin la pou zen ki pa konprann. Oh, gade yon erè m manke fè. On pay ou gen la m manke etire l pou ou wi. Mezanmi woo! Mezanmi wo! Mwen pa t ap fè anyen. Woy, granmoun sa yo dwòl la. Gen nèg aletranje la. Gen nèg aletranje la, frè mwen. E nou tèlman kontan. Mwen menm m p ap ba w manti. M tèlman kontan anvè moun ki t ap gade m. M sonje gon lè n te gen 6000 moun ki t ap gade nou. Lè w te vini, ou t ap pale avè nou. Ou te prèske kriye de mo nan tèt. Lè m pase agoch, ou bare m. Lè m pase adwat, ou prèske mete de mo nan tèt ou. Egal, poukisa ou t ap mete de mo nan tèt la? Paske m t ap soufri anpil. Kounye a, m kòmanse delivre. Paske travay mwen ap fèt, travay mwen ap mache, men m manke kèk bagay toujou pou m kapab fin oke l, paske m poko kouvri, m poko koule se poto yo devan galri a, m poko fini. Kounye a, m di moun yo mèsi anpil paske m konnen m vrèman kontan paske m manje, m bwè, m alèz, pitit mwen yo byen tou. M santi m anfòm, m remèsye yo e m t ap byen kontan pou yo ta pale avè m tou. M ta byen kontan pou yo ta pale avè w tou. E moun ki pa kwè, ki pa konprann travay n ap fè a, e ki toujou ap di nou betiz, k ap dekouraje nou, ki pawòl ou gen pou yo? M pa t ap renmen nou di betiz. Betiz la pa ladan l ditou, paske se yon travay serye k ap fèt. M t ap renmen nou aplodi ansanm avè l tou. Paske mwen m t ap soufri anpil, se pa li menm m pase ki fè nou delivre m. E m vrèman bèl, fò nou gade wè. Lavi m chanje, figi m chanje tou, timoun mwen yo bèl tou. Ou pral wè sa k fè l, ou pral fè l rive 6000 moun la. Ou pral fè l, gade misye menm kole nan men manman l. Mezanmi wo, bagay la bèl. E èske ou te janm panse yon jou Non, m pa t panse sa. ou te ka sòti nan yon sitiyasyon, menm si ou poko gon chanm kay, men ou te ka nan kòmansman? Non, m pa t panse sa, paske m pa gen moun, m pa gen mari, nou konnen sa deja. M pa gen moun k ap ede m. E lè fini tou, ponyèt, m gon ponyèt dwat mwen an ki pa bon. Nou konnen sa deja. M pa t ap ka rive nan nivo sa m rive la. Si e pa t nou menm ki te kanpe, si pa t Bondye avèk nou menm ki te kanpe. M pa t ap ka rive la. Mezanmi, m di nou mèsi, mèsi. M t ap renmen nou pale avè m, m t ap renmen wè nou. M santi m kontan, vrèman. Mezanmi, jodi a la, se yon gran jou. E aktyèlman la, èske anvan nou al montre moun yo ki efò ki gentan fèt la, èske ou ka di nou ke kijan e komès la ye aktyèlman la? Ok. Komès la, m toujou al achte, men m vin pa, m vin an bès paske ou konnen pou m peye bòs k ap travay pou mwen, epi pou m achte materyo yo met atè, sa koute mwen mwen chè. Pou moun ki pa konprann yo, pou peye kòb lekòl timoun, lè fini tou, sak siman 260 dola. 260 dola, epi tou. On bòs ap prèske touche 400 dola pa jou. Wi, epi lè fini tou, lè pou peye bòs pou bay manje, gen de pafwa bòs la ou plenyen li pa konprann ou, paske ou konnen nan mwa sa li toujou bay yon ti jan pa bon pou bòs la, se silvouplè pou t ap mande pou l t ka fè l pou ou, e ou kòmanse e toujou nan pale anpil, se sajès mwen m met deyò, e pou yo ka ede m pou m ka rive nan nivo sa la. E malgre sa gen bòs mwen dwe toujou, li pa t ap ka nan nivo sa. Chak moun ki vini yo fè yon bagay, chak ki vini, sa k mare fè pou mwen, sa ki vini. Te m di w bagay, te m di w bagay tou, ou pa ta panse. Youn nan rezon ki ou wè m te ba w kòb la, ou konn poukisa m te ba w kòb la? Se paske m te wè l pa t ka fè chanm kay la. Èske w konprann mwen? Wi. Se youn nan rezon. Tankou ou wè pa egzanp, ou wè sitiyasyon pa w la, lontan sitiyasyon se yon bagay m te ka jis pran, m fè chanm kay la ba w, m inogire l ba w, m met tout bagay ladan l. Se paske kè m fè m mal. Malgre sa m ba w a, ou wè se yon pakèt li ye, yon bon kou li ye. Wi. Men kanmenm, m te gentan konnen, paske bagay yo vin chè, w ap peye bòs, li pa kapab. Wi. Egal, nan sitiyasyon la kounye a, sa k pase la, kounye a w kole la. Wi, m kole. M vrèman kole paske m pa ko peye bòs la e yè yo fini e tèt sa yo fini. M poko koule senti ni sou twalèt la tou, m poko koule senti. Sa vle di kounye a la son mirak w ap tann ankò la si Bondye. Alò nou pa ou pa vin la, nou pa vin la pou nou pa ou pa ou menm ki te di m vin la, se mwen ki chwazi vin la. Sa vle di kòm. Men ou menm ou pa t konnen si w t ap vini tou paske m te kouche nan midi a m t ap fè yon priyè. M te di pou Bondye fè moun yo pale. Pou Bondye pale nan kè moun yo pou yo kapab vire dosye m nan yon lòt jan. Paske ou wè pwoblèm ki gen la, moun yo pa konprann ke bagay yo chè. M te di moun sa, pou moun yo fè yon kay la, bagay yo tèlman chè. Bagay yo chè anpil. Ou te fè plan pou 2 chanm kay. Ou pa ka. Wi, m pa ka. M pa ka fè l non. M pa ka fè l. Okontrè, wè kote bout sa rive a, yo pa ka rive avè l. Kounya, fon ti kite pitit la, nou pral montre moun yo, pou montre moun yo ki valè efò w fè. E pase tout sòti bagay la, on al montre moun yo. E men INBS, se sa k fè m pa t fè chanm kay la pou dan, se paske m wè li p ap kapab podyab. Ok, sa vle di se ti tè pòlò gentan kraze, gade tout bagay gentan kraze la. Si w te gen kòb, ou t ap gentan prèske fini, wi. Wi, m t ap prèske fini. Paske lè l rive la, moun yo wè sa t ap vire konsa, yo wè yo pa p gen ase. Oh, ou t ap fè yon galeri? Wi, m t ap fè yon galeri. M t ap fè yon lòt chanm konsa. Yon lòt chanm konsa. M t ap mete galeri a la. Galeri a la. Oh, ok, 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 ok. Li pa ka fè l, m oblije fè chanm nan konsa. Madam, pou moun ki pa konnen, pase ou fè yon ti kanpe la, pou moun ki pa konnen, e dam sa se yon dam w ap gade NBS ki fè yon aksidan avèk mari l. Mari a, yon machin k ap fè bak, mari antre sou mari a, tèt mari a kraze mwèl. Madam sa li menm li pa t menm konn antèman mari l anyen. Jiska prezan la se yon moun li menm mèt do se Bondye. E se yon moun ki sensè nan fason pa l, li te di l pa bezwen gason l di w konsa ke se Bondye l ap priye. Anben l te vin kote nou, te vin pale avèk nou. Montre moun yo kote w fè aksidan, wè NBS. Wè li? Aksidan. Sa ponyèt la te tèlman kraze, li pa t ka. Fò ti pale pi fò. E zo blanch lan. Zo ponyèt mwen te parèt. Tankou zo ponyèt blanch mwen te parèt. Epi yo pran bò kote m. Yo pran bò kote m. Mini, yo mete la. Yo mete nan ponyèt la. Epi yo fè m manje anpil vyann, bwè anpil dlo, anpil ji. Pou ponyèt la te ka pran chè. E lè m rete konsa m gonfle l, wè chè a monte. Sa vle di, sa ankò, te zo blanch la te parèt. Po a te leve, yo jis chache fason yo kouvri l, yo mete twal gaz ladan l, yo fèmen l, epi li vin pran chè. Lè l vin pran chè, yo chire l, y ap chire l, rale l pou yo soti l. Mari w la tankou se dèyè yon machin nou te ye? Non, nou ta pral Beladè, epi nou, pandan n ap plonje. N ap plonje, epi n ap plonje konsa, epi machin nan ap soti anndan Lere, lè l al frape nou, bow! Epi se konsa li menm li tonbe sou. Figi l kraze, tèt li kraze. Tèt li kraze, je l vole, mwèl tèt li ret atè a. Epi tou mwen menm m te tonbe nan yon kanal, ponyèt mwen te kraze konsa, pye m te dejwente, je sa te prèske pete. Se konsa, bagay yo te vin. Sa vle di tout lè antèman bagay ou pa konn anyen? Non, m pa t konn bagay konsa. M pa t konn afè antèman menm, paske m pa gen bon konesans sou mwen. Menm moun ki t al wè m pa gen bon konesans sou mwen. E yon kouzen m sa ki t ap ban m swen lopital la, kouri avè m, fè yo pran machin. Lòt dam nan se fanmi w tou? Non, li pa, li se kouzin mwen. Ok. Li pa fanmi m, se fanmi lwen li ye. Ok, ok. Sa vle di ki t ap pran swen m, e yo pa janm lage m tou. Ki ansanm avè m, avè de timoun mwen yo, plis ti sè m nan. Sa vle di, ou menm ou se yon moun, ou te di tou, ou t ap priye pou Bondye te ouvri yon pòt pou ou. Wi, m t ap priye Bondye te ouvri yon pòt pou mwen. Paske m konnen, an Ayiti, jèn gason pa bay vrèman. Yo pa bay vrèman. Epi tou, menm ke lè yon moun ta sou wout ou pou l ta ede w, li p ap ede w vre a 100 pou 100. M di Bondye sa, m fè priyè sa avèk Bondye. Yo pa t ap ede w. Tankou m ta di, kay sa m ap fè la, Tande, madam, m pa kwè si moun yo, m pa vle repete pou poutèt moun yo pa cho. Madam, m pa kwè moun yo konnen ki valè kòb mwen te ba ou, ki valè kòb ou depanse pou fè sòl sa sèlman. Mezanmi, sa koute m chè anpil. Si moun yo ta konnen. Mwen menm, ou wè djòb pa m, madam, m di w sa. Ou wè sitiyasyon pa w la te tris. Wi. Moun tankou lè nou kontre yo, mwen menm pèsonèlman, se kòb la m fè, m fè live, m fè live, m fè live, epi m annik bati kay la ba ou. M fè w al rete yon kote nan yon otèl pou 2 semèn m bati. Men m tèlman konn bagay la te bagay, malgre sa m ba ou a, yon moun ta di, oh gad valè. Men m konnen bagay yo chè. Kounye a yon sak siman, 260 dola. E kounye a pou peye plizyè bòs. Egal, madam, m pa konnen. Kòm gen Bondye, m konnen ke w kwè nan Bondye. Moun sa yo, m panse moun sa yo, Paske aktyèlman la kounya la ou pa gen kote pou dòmi la. Non m pa gen kote pou m dòmi paske yo dekouvri. Yo non sèlman dekouvri, e pou di sa tou. Se ou konnen se fot, ou konnen sa k fè m mal, m pa t fè foto kay ou a non. Ou pa t fè foto l? M pa t fè foto l non. M pa t fè foto l. Alò e pa kay. Wi ti pak la. E nou pa ka di l pak. Gade, e se te a yon prela. Wi. Ok? Men li etire la. Sèl moun ki konnen, sèlman k ap konnen kijan l te ye. Wi. Madam, Sèl Bondye sèlman. Li pat bare. Li pat bare. Se Bondye. Mezanmi mèsi anpil. Ou wè lè m tap remèsye nou se kè m kap devlope. Vini madam, vini. Kounye a la, ki kote ou tap fè lòt chanm nan? Ou tap fè l devan? Ou tap, ok, ou tap fè de chanm devan. So lè w vin gade, kòb la vin pa kapab. Kòb la pa kapab. Kòb la pa kapab kounye a la. Oh, ou tap fè yon chanm la, ou tap avanse sa la. M tap avanse la konsa. La devan la pou fè yon ti galeri devan la. Men Li vin pa kapab. Li pa kapab. M te konnen sa madam. Lè w di de chanm kay la, m pa di w anyen. Paske m te konn nan tèt pa m. Paske mwen m konn ap fè yon chanm kay lontan. L ap koute m prèske 300 konbyen mil dola ayisyen. Wi. Ok? Sa vle di, pafwa m konn depanse prèske 500, 600 mil dola ayisyen. Poukisa? Tankou lè m fè yon chanm kay pou m krepi, randi, peye moun yo, lè fini pou m meble l, pou m pentire. Moun yo pa konprann sa. Moun yo pa konprann sa. Ou konprann? Alò, Madam, moun yo, vin moutre moun yo ki efò w fè. Ok, NBS, aktyèlman la w ap gade, dam nan fon, oh, bèl. M achte wòch. Waw, bèl chanm kay. M achte wòch. Sa yo. M achte blòk. E blòk la twò piti toujou. Blòk la twò piti, m konn sa wi. Epi m achte fè. Ou achte fè. Cheri, ou pa bezwen di moun yo paske depi nan fondasyon, gad valè fè w te genyen, fè a pa ka fè de chanm kay la non. Waww! Fè yon ti kanpe kote w y ap montre moun yo ki pwogrè ki fèt. E men ni men yon gwo chanm kay, yon bèl chanm kay. E dam nan podyab, m pa konnen kijan nou wè li. E NBS, si m ta di w konbyen kòb m te remèt dam nan w ap sezi. W ap di yo Mackenson tout kòb sa w te ba li lè fini li pa ka fè anyen. Li pa ka fini l NBS. Bagay yo vrèman chè. Si m di w w ap sezi. W ap di oh! Ou ka ba yon moun 50, 60, 70 mil dola. Ou ka ba yon moun 80 mil dola ayisyen. Li pa ka fè anyen non zanmi. Li pa ka fè anyen non. Pafwa lè moun nan, moun nan di, oh fè kay, fè kay. Moun nan pa konprann. Pa gen gaz. Pou yo pote yon bagay materyèl pou ou. Gade, y ap chaje w 3 fwa lavalè paske pa gen gaz. Ou wè pou pote bagay sa yo la, pou peye moun. Nou pa konprann. Gen anpil moun ki pa konprann. Moun nan pa konprann tankou lè w, nou pa konn si nou konprann. Ban, ban, sa w redi, redi. M gentan fè yon ti komès, m brase, m vann gaz la pou m ka bay bòs yo manje paske yo mande m fòk mwen peye yo e fòk mwen, m ap peye jounen yo 400 dola epi ankò fòk mwen ba yo manje ankò. Sa vle di. Paske sa moun yo pa konprann la, ou menm, Se ou pa gen kote pou dòmi, kounya se nan raje wap dòmi. Ou pa an sekirite. Se nan tèt paw la kounya la, ou pa ka tann. Ou di, ou te di yon bagay, nèg yo bagay talè a, nèg yo di kon lè m te vin di w ke nou gen pou nou vin ba w la, nap ba w yon vizit. Ou te di tankou si jan sa ta ye la, ou te ka mete yon tòl sou li, ou tap mete yon tòl sou li. Wi, m tap mete yon tòl sou li, m bare l. M tap mete yon tòl sou li, yon bwa m bare l avèk prela. Men m genlè konnen lapli a yon ti jan. Men podyab, ou pa konn bagay kay. Lò kòb la te nan men w nan, ou panse ou tap fè tout wi? Wi, m panse m tap fè tout. M gentan met tòl tout bagay. Wouyy. E pa konsa. M ri w lè w di de chanm kay. M ri w, m ri w lè w di de chanm kay la. Men m te konnen w ke w tap. Men malgre sa. Met twalèt la ankò. Epi l gon twalèt li te fouye tou. Pou m te konnen m tap tou rete ladann. Ou wè menm tèt fè sa m fè yo koupe pou m te ka kite ti kay la. Sa vle di ou panse kay ou tap gentan fini? M konnen l tap gentan fini. L pa tap gentan fini. Lè ou fè yon bèl efò la, sa se twalèt la w ap monte. Sa se twalèt la m ap monte. Ou wè wòch la twò piti tou. Li pa kapab. E nan nivo sa Cheri, cheri, mwen di w sa. Mwen di w ou pa tap kapab. Nan tèt pa w, paske ou wè kòb m ba ou anpil, ou panse li pap kapab. Li pap kapab. Li pap kapab. Li pap kapab. Paske m konn di moun yo sa. Tankou gen moun ki pa konprann. Tankou gen moun ki gen dwa fè yon kòmantè, li pa gen yon chanm kay. Ou pa konprann, lè moun nan pa gen yon chanm kay la oubyen li pap konprann lè w ap pale. Pafwa m wè gen moun pafwa k ap enkrimine m, lè moun nan di fè yon chanm kay, fè yon chanm kay. M konn fè yon chanm kay nan 7 jou, 8 jou. E sa k fè anpil moun pa janm ban m kredi, men yo pa konnen, men yon moun ki gen yon kay, l ap konn doulè. Pi fasil w ap wè yon moun k ap fè yon kòmantè, se yon moun ki pa gen, li pa gen, li pa gen yon chanm kay vrèman. Paske tout moun ki fè kay, yo konn doulè. Yo konn doulè. Alò, humm, aah, dam nan podyab, li fè tout sa l kapab podyab. E ou peye lekòl timoun yo? Wi, m peye lekòl timoun yo. Ok, ou te, ou gentan peye lekòl timoun yo? Wi, m gentan peye lekòl timoun yo. M gentan peye lekòl timoun yo. Madam. M peye lekòl, m achte liv, tout sa. Men kòb la te bèl lanmou, kòb la te anpil wi podyab, podyab. Kòb la te anpil. Ou panse l te anpil. Li te anpil, li pa te, li te anpil pou ou. Wi. E li te anpil men li pa anpil pou kay. Wi, li pa anpil pou kay la. Li pa anpil pou kay la. Paske m te gentan degaje m pou m te wè, malgre m t ap gentan achte bagay, pou m te gentan fè komès, pou m te gentan degaje m. Pou m te gentan degaje m avè l. Men mwen, podyab. Madam, E la m te ka rive. Èske w kwè Bondye ka fè chanm kay sa fini pou ou? Wi, m kwè Bondye ka fè l. Li kòmanse deja, l ap fini. E l ap fini trè byen. L ap fini trè byen. Paske Bondye kòmanse pou mwen deja. Li p ap kite l konsa. Bondye pa m nan m genyen an. Bondye cheri m nan. Non, Bondye kòmanse, l ap fini. Bondye cheri m nan m genyen. Moun Bondye pral itilize yo. Madam, men moun yo ap pale avèk yo la. M wè gen yon kòmantè m fè. Ok, mwen di yon bagay la, m di yon moun 300 mil dola ayisyen. M di m te depanse 300 mil dola ayisyen pou bagay kay. Bagay, y ap fè kòmantè. Pa di moun ki pa gen yon chanm kay vrèman. Yo pa konn konbyen l koute. Ou konprann? Sa vle di ou menm, yo panse tankou se manti. M p ap di konbyen w depanse la. M p ap di konbyen w depanse non. But tan pou fini, pou bagay ladan l, ou p ap depanse nenpòt 400, 500 mil dola ayisyen? Wi, m ap depanse l. Yo pa gen yon chanm kay. Men bagay yo chè. Yo pa gen yon chanm kay. Moun sa yo pa gen yon chanm kay. Sa vle di depi yo tande 100 mil, 200 mil dola ayisyen, yo panse non, yo pa gen yon chanm kay. M di w, moun ki gen kay an Ayiti, k ap fè kay an Ayiti, l ap ri. Paske yon bon dal pou koule l, w ap bezwen nenpòt 250 mil dola ayisyen. Wi, w ap bezwen l vrèman. Yon bon dal. Ou konprann? W ap bezwen l vre wi, mezanmi. Bagay yo chè. Yo pa konprann sa. Bagay yo chè. Si w wè kòman m ap chire, m ap chire ti kòb la pou m bay bòs yo, pou m ba yo manje, epi ankò, paske ou pa ka di yo ou peye manje pou yo, ou yon ti jan diminye l, paske yo ta ka di pou achte yon manje pou manje, pou bwè, 60 dola, 50 dola yon pla manje, epi yon bagay a bwè, selon sa moun nan ap bwè a. Madam, mwen menm, M te ka fè yon bagay pou ou, men m pa ka fè yon pou ou. M gen yon komisyon m pote la, se pou m te gentan priye Bondye. M gen yon moun k ap fete fèt li ki fè yon jès avè m, mwen menm m fè yon jès tou pou fanmi m. M pral pote l ale la. Ou konprann? Ou menm ou ka swiv avèk mwen. Bon, sa m ap di la, chak grenn moun ki la, nou mande chak grenn, madam pa la moun yo, paske m pa ka sipriye moun yo pou ta ka, ban m montre yo. Yo ta ka fè w, bon, menm si li pa ta krepi, li pa ta randwi, menm si li ta, ou ta moute blòk la, ou ta kouvri l atò, ou t ap ret ladan l. Wi, m t ap ret ladan l. Men mezanmi nou wè l, nou wè kòman kay la ye, nou wè li. Men ni. Si nou dakò tou pou m rete ladan l konsa, m ap fè l menm jan, m ap mete ti prela anlè, m mete yon ti bwa, m mete, bon, ok, pou m mete bwa, se kòb m pral achte ankò pou m achte materyo pou m mete ladan l ankò. M p ap ka antre ladan l konsa, fòk mwen achte bwa, tòl la, tout bagay chè. Ou konprann tout bagay chè, m p ap ka antre ladan l konsa. Tankou yon moun ki pa konprann kounye a, lè n di sa paske nou fè yon bagay, nou di yon bagay gen anpil moun k ap plenyen, petèt yo pa gen yon chanm kay, yo pa konnen. Moun ki gen yon chanm kay, ki gen yon kay, li pa bagay. Yon moun ki lwe, li p ap konn sa w ap pale a. Alò, e gen anpil moun ki pa konprann ke ou menm w ap depanse plis kòb ke mwen menm. Paske pou yo pote yon bagay pou ou, akoz gaz la chè, yo fè w peye 3 fwa lavalè. 3 fwa. 3 fwa lavalè. Sa vle di pou mete yon wòch deyò. Sa m ap di w e bagay mwen m konnen men moun ki la, lè anpil nan yo ki pa voye donasyon, epi gen nan yo ki voye donasyon tou ki pa konprann ke menm pou met bagay la deyò a pou moun, pou yo bote wòch la pou ou, fò w peye moun yo. Non, fò w peye, fò w peye. Lè fini mwen menm lè m t ap fè kay sa yo, pou m ka fini kay la nan plis jou, m peye bòs yo doub e m achte manje ba yo. Pafwa m konn peye otèl pou yo pa ale. Alò se tout sakrifis sa yo e anpil moun pa konprann. Ou pa konprann e li pa, moun yo p ap konprann, jan m di w la, se toujou moun ki pa ede, ki pa sipòte. Ban m gratis, li vin travay pou mwen san lajan. M di w mèt fè m konfyans wi, Bondye ap fè m jwenn kòb la pou m ba ou pou fini pou mwen. E nou pa t, m konnen nou renmen m. Si nou pa t renmen m, nou pa t ap ban mwen. M konnen nou renmen m. Madam, nou pral di moun yo, ann gade pou nou wè kiyès k ap fè yon jès pou la. Nou gen bagay la ki anba, nou gen Cash App avèk Zelle la, se 954. Pou m ta fini e nou pa t ap renmen pou m ta rantre ladan l konsa. 954 954 329 58 69. Nou gen Cash App, nou gen Zelle. 954 329 58 69. Di chak moun ki la fè yon jès pou ou, madam. Mezanmi, chak moun ki la fè yon jès, fè yon jès avè m. Silvouplè, paske fò m fini. Paske si yon gwo lapli, si yon gwo lapli ta vini, m pa, e nan lari m ye ak timoun yo, m pa gen kote m pral avè yo de a. Paske yo konnen m ap soufri la, m ap soufri paske m kòmanse deja. M kòmanse deja. M ap annik fini m antre. E si nou dakò tou, e konsa pou m antre.